Bonjou, bonswa medam, mesye sou MRF Actu, enfòmasyon se priyorite nou. Imaj w ap gade la yo se 2 endividi ki pote non Maud ak Sonson ensi koni ki daprè enfòmasyon yo ta touye yon jèn demwazèl 17 lane lannwit vandredi 14 me 2021 an nan zòn Dèlma 30 peyi Dayiti. Sa k pral fè w sezi se paske demwazèl 17 lane sa ki pote non Christela se pwòp pitit madanm sa ki rele Maud la e ke Sonsonn se bòpè l. Kèk sitwayen nan zòn nan ki t ap bay eksplikasyon nan mikwo Koze Pèp la sou kòman sa te pase, fè konnen ke bòpè a gen abitid vyole ak bat demwazèl sa avan menm li te rive etenn souf li. Alò, kesyon n ap poze se ki kote konsyans pèp sa ye? Fòk nou di w an reyaksyon, popilasyon an yo menm ki te move kou yon kong rive kraze kay kote moun sa yo te abite e se gras a sipò popilasyon an ke lapolis te rive mete lapat nan kòlèt 2 endividi sa yo. Avan nou di ke se MRF Actu k ap mete pase genyen, n ap envite w swiv deklarasyon kèk abitan nan zòn Dèlma 30, yo menm ki t ap reponn kesyon jounalis Koze Pèp la. An nou swiv. Chita la menm, chita yo di. Chita la menm. Chita, chita. Wap fè nèg la menm. Wap fè nèg la menm. Nou chita la menm, pa vle menm. Paske konprann nan gentan metrize l deja. Depi nèg la gentan metrize l, pa ka. Kòm dabitid, misye toujou bay tifi a kou, toujou fè vyolans avè l. Men pandan ke l fè vyolans avè l la, li toujou hors de li menm. Sètadi ke li menm li toujou fè bagay yo an kachotri. Men vizyèlman, li pa janm fè timoun nan sot deyò, nou menm kòm nan kominote a, pou n wè soufrans timoun nan ap andire. Men pafwa nou konn pale avèk tifi a, nou konn di konsa, ki doulè w konn santi, ki sa w konn santi, ke li toujou fè moun konnen ke jan l ap viv la, sitiyasyon ke l ap viv la, li santi ke l pa kapab ankò. Epi efektivman, li toujou di bòpè a toujou ap bat li. Pafwa yo konn pale ansanm avèk misye, misye toujou ap bay moun presyon, fè konnen ke li ka kraze, li ka brize, li gen kleng li, li gen gang li, li ka tiye, li ka kraze. Jounen jodi a la, misye avèk manman, manman dam nan, yo met tèt yo ansanm, yo elimine lavi yon jèn tifi de 15 an daj. Sa se yon krim li ye, sa se yon krim contre l'humanité, e fòk tifi a jwenn jistis li nòmalman, konvenableman. Wi, timoun nan gen 15 an, yo fè konplo touye l. Kijan yo touye l? Èske se Yo touye l, yo touye l nan abitrè, yo tiye l, yo bat li, yo peze kou l, yo ba l yon pakèt kout pwen anba kè l, yo gonfle yon pakèt san nan kont li, nan lestomak li, fyèl li pete, apre ke li vin rann san an nan nen l, nan bouch li, nan òrèy li. E sètadi ke manzè mouri de toufeman. Ou konprann byen sa m di w lan? Kijan timoun nan rele? E kòman li rele ankò a? Christela. Christela ke li rele. Christela, je me souviens, Christela. E manman papa, ki non manman papa? Bon, manman, nou pa konn non, nou pa konn non papa, papa toujou, yo toujou ba l non Lari. Men èske nou konnen bon non an? Sonsonn. E manman rele Maud. Manman rele Maud. E misye rele Sonsonn. Misye se yon kriminèl li ye. Si misye gen dwa aji konsa pou l detwi lavi yon jèn tifi de 15 an daj ki ka ba l lavi otanke timoun k ap achte pou li. Si ke l pa ka al achte yon bagay, se timoun nan ki tounen yon esklav k ap lave, k ap pase, k ap fè tout bagay pou li. Jounen jodi a, misye pa wè anyen ke l fè. Li tiye timoun nan. E l konn kouche tifi a tou. Lè l mande tifi a fanm, tifi a pa ba l fanm, li bat tifi a. Sa vle di ke misye gen 2 fanm nan kay la, li gen ni manman, ni pitit anndan yon kay. A kilè sa pase menm? Sa pase vè zòn 10 è, 11 è di swa pandan lapli ap tonbe, moun yo gentan dòmi, epi misye chwazi misye avèk manman yo met tèt yo ansanm, yo bat tifi a jiskaske yo pete fyèl tifi a. Kounye a kote 2 moun sa yo, yo menm lapolis? Pwobableman nou menm nan zòn nan, pandan ke manman an li menm bò kote pa l, manman an te santi ke timoun nan ap mouri pou kou ke l pran, kounye a l ale, l al di, l ale, l al di konsa, o men, men, men Christela ap mouri anndan bagay. Kounye a lè yo sòti, yo wè se kou misye bay tifi a. Pandan misye pral kouri konsa, gon jèn gason ki kenbe misye, ki baleye l, epi yo arete ni manman an. Popilasyon kenbe ni manman yo te gentan ba misye kou, kòm gen de seri de polis nan zòn nan ki vini, epi yo arete misye, yo met li a la polis. Sètadi ke fò jistis la baze, misye se yon vagabon, se yon delenkan misye ye, se yon tiyè, ou pa ka pran lavi yon moun de 15 an. Imajine twa, w ap viv nan yon peyi, ou pa ka annik baze avèk pou pran manman, pou pran pitit ankò, sa rele ensès. Ensès la, se va di ke relasyon antre pwoch paran. Sètadi ke m pa ka fè sèks ansanm avèk yon manman yon pitit, manman se madanm mwen li ye pou m chwazi pou m fè sèks avèk pitit li ankò. Sa rele ensès, sa rele labominasyon e lakoripsyon. Sa vle di misye gen malfektè lakay li, li gen koripsyon lakay li, li gen labominasyon lakay li, li gen tiyè lakay li, li gen tout sans de kriminalite lakay li. Sa vle di misye se yon kriminèl li ye de nati, sa vle di ke misye pa moun pou l viv sou moun. Nou remake kay lan kraze, sa k kraze? Se reyaksyon popilasyon an, popilasyon ògeye. Li an kòlè, paske gen de seri de moun nan zòn nan ki brigan ki pa t la, yo regrèt dèske yo te gentan livre misye a lapolis, yo pa t gentan tiye misye ansanm avèk dam nan pou yo boule misye. A di ke yo vin chimerik dèske yo te livre misye sof byen atravè lapolis, kounye a yo vin ògeye, yo vin wè ray la, se sou kay la yo te vle kraze, men boule yo t ap boule l. Se paske nou menm nou di konsa ke konstriksyon anachik, sètadi ke kay yo trè kole. Sa vle di ke si y ap met dife nan kay la, sa vle di ke e pa sèl kay sa k ap pran dife, gen plizyè lòt kay k ap pran dife ankò. Sètadi ke sa se yon krim li ye, misye konn abitye kouche tifi a, yo menm di, tifi a konn ap pale avèk de seri de moun, li di ke misye konn ap itilize l, kouche avè l jiskaske l ansent pou misye nan kay la, misye bat li e l ba l remèd pou l jete timoun nan. Sa vle di ke misye se yon, tifi a t ap pase yon mizè atwos, yon mizè terib, mizè terib. Sa vle di ke nèg la gen 2 fanm nan yon kay, li gen manman, li gen pitit. Kote w konn jwenn bagay sa? Sa vle di ke m gen yon fanm nan yon kay, m gen madanm mwen, menm ke pitit la pa pou mwen li ye, m oblije gen yon pitit pa l la, m oblije ap itilize l pou m pran l kòm fanm. Kote w konn jwenn bagay sa yo? Hein? Sa se krim, ou wè kè misye pa t deja pwòp, misye se yon mechan li ye, jiskaske li mete l avèk manman, li met tèt yo ansanm, jiskaske yo bat tifi a, yo gonfle kòt li, jiskaske yo fè l rann san, yo tiye yon timoun de 15 ans d'âge. Sa se krim contre l'humanité. Aprè Christela, èske pa gen lòt pitit ankò? Pwobableman li te gen yon pitit, pitit sa li pran l kòm yon biblo. Li pa janm voye timoun sa al achte yon dlo pou li, Christela k fè tout bagay pou li. Sa vle di ke li gen yon pitit ansanm avèk manman an deja. Kot timoun sa? Timoun sa li genlè, paran gentan, paran manman an genlè pran l, ou konprann? Sa vle di ke yo vire ansanm avè l. Men chans pou nou menm kòm nan popilasyon an, pou nou pa jwenn twòp kritik, nou oblije, nou te kenbe misye ansanm avèk manman an, nou remèt li a lapolis. Ou konprann? Sa vle di se si misye te ale, nou t ap gen yon kritik ki vrèman fò de nou menm. Sa vle di nou t ap wè misye tiye yon moun epi tou pou l ale konsa. Sa fè kay la kraze, m retounen di w sa ankò. Se nèg ki ta pral tiye misye yo ògeye, yo wè yo pa jwenn misye pou yo tiye, yo pase tradiktè la sou kay la. Ou konprann? Se sa fè yo kraze kay la konsa, paske yo te vle tiye misye kòm yon kriminèl di peyi. Non pa w se kiyès? Non pa m se Jetan Fanel. Jetan? Jetan Fanel. Dakò, mèsi. Le noble du quartier, ancêtre du quartier. Sa fè plezi. Se konsa, nou tande popilasyon, jan nou t ap di l lan, e moun yo enève, yo oblije kraze kay la, yo di yo t ap boule l, paske se yon konstriksyon anachik, yo pa kraze, yo pa boule l, men yo arive kraze l aprè. E krim sa ke fi avèk gason fè sou timoun de 15 lane ki se Christela, ke yo touye l yè swa a 10 è, men lapolis arive mete men sou 2 moun sa yo ki touye Christela. Koze Pèp la, nou an dirèk depi Dèlma 30, n ap fè w viv sitiyasyon an. E non pa m se Erlandes, m abite Dèlma 30. Se yon trajedi ki pase nan Dèlma 30. Yon jèn tifi de 15 an ke bòpè l avè tout manman l arive touye. Trajedi a, daprè repòtaj moun ki te nan zòn nan, yo di konsa trajedi a pase nan zòn 11 è edmi. Tout 5 è di maten, yo di tifi a te la toujou, li potko mouri, daprè revelasyon sa moun nan fè nan zòn nan. Se yon jèn tifi ki te trè obeyisan, ki toujou pa janm leve latèt devan tout granmoun k ap pale avè l. Tout sa yo di l se wi. Se yon timoun tankou, an kèlke sòt, lè paran l te vle vin pran l, vini al avè l, bòpè a te toujou ap bay presyon, yo pa t vle, yo te di non, fò timoun nan ret avè yo, ap pede fè l pase mizè, menm lekòl timoun nan pa t janm ale. Nou menm nan popilasyon nou te konn revandike, gen kèk lòt granmoun ki te konn ap di fò sa pa janm pase. Men misye toujou ap bay presyon, li toujou di w li ka fiziye w, li ka fè sa, li ka fè sa. Men se pa premye fwa misye te di sa, te di l ap touye tifi a. Li te anonse sa yon lè, li te di konsa, nenpòt sa k rive, l ap touye tifi a. Just misye akonpli, li pase de ak, l akonpli l kounya. Just sa fè nou trè mal. Gen moun ki menm arive kriye. Just se yon move trajedi ke zòn nan ap pase. Nou pa t janm panse sa te ka rive konsa pou misye arive touye tifi a. Just mèsi. Dakò, mèsi. Zanmi m, bonjou, nou salye w e nou aprann gen yon krim ki fèt la kote yon bòpè avèk manman pitit la arive touye yon timoun 6 ane ki se Priscilla. Esplike nou an gwo e an laj kisa ki pase. Bon, mwen menm m goumen anpil pou sa pa t rive la. Men mwen m vin twouve m sèl. Paske misye menm ofri m e l ap tiye m. Poutèt lè m ap di sa, li di m li gen baz li, gen sesi, li ka tiye, li ka tire m. Alò mwen fè anpil efò, men tout sa se absans de leta. Paske ou pa gen okenn enstans ou ka rele pou di men tèl bagay. M kwè Bennèt Sosa la pou sa, pou entèveni lè ke yon timoun ap pase mizè nan eta sa. Monchè, mwen rele anpil moun nan zòn nan pou m di, ede m nan sans sa a pou ke mesye a pa tiye tifi a. Ni manman an, ni misye, yo mete ansanm, ou konprann, pou sa rive la. E m fè tout efò, m fè tout efò, m fè tout efò, avan yè la, e menm semèn sa a, lè misye tonbe ap bat tifi a, tifi a kongoman anba baton. Lè mwen menm, m vini m frape pòt, yo fèmen pòt, m frape pòt, m di, mete tifi a deyò pou ke sa, misye pa tiye tifi a. Lè m ap rele tout moun ki nan zòn nan, m di nou pote sekou pou ke tifi a pa rive, pou ke l pa mouri. Anbyen, monchè, elas ke sa rive la, mwen sa fè m mal anpil, m santi sa bay mwen, men si tout sa se nan jan peyi a ap fonksyone a. Paske ou pa konnen okenn enstans pou rele pou di, monchè, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Ou pa konnen. Yo rele lapolis, yo p ap ka vini. Rele byennèt sosyal, ou pa konn nan ki nimewo pou rele. Bon, monchè, nou pran, nou pran, paske ou wè tout krim sa yo k ap pase nan peyi sa, monchè, se yon lekòl ki lage. M ta di se pa menm, m ta di se pa rekreyasyon ki gen ankò, se lekòl ki lage. Paske tout moun fè sa yo vle, ou konprann? Nou pa ka viv konsa, nou pa ka viv konsa. Men, èske Christela pa t fè yon akt e deja e ki koz sa? Kwa? Èske Christela pa t fè yon bagay, pa t fè paran yon bagay li menm? Bon, ki bagay yon timoun ki gen omwen 14, 15 an ka fè? Omwen se yon fi li ye. E li ki la k ap bwote dlo, k ap fè tout bagay. Gon pakèt bagay, se li ki fè yo. Vle di, mesye a li menm depi l sòti nan lari, se nan li rele tèt li lari, depi l vini, a, tifi a mele. Vle di, depi tout kote l fè, e misye kòmsi ap siveye l bagay, pou l pa pale a lòt moun, depi menm moun nan bò kote, se li, se moun yo dèfwa ki ede l, e dèfwa ki ba l manje, tou sa. Misye pa dakò, misye pa dakò ke pou l pale a okenn moun. Men, se moun nan zòn nan ki pou bay. Lè misye vini soti nan lari, misye se nan bòz, fimen bòz, pou yon pakèt bagay. Men, èske misye pa t malad nan tèt, pa t gen maladi kèlkonk? Non, se pa gen anyen. Ou konnen nèg sa yo, depi yo piti y ap fimen bagay. Bagay la pran tèt li. Men, se pa, misye pa gen anyen. Dakò, mèsi. Pa gen anyen. Dakò, mèsi.